On va voir ce qui s'était réellement passé, du moins la version de Jean Fritz Jean-Louis ce matin. Merci donc, mesdames, messieurs, de votre fidélité. Valérie Numa à l'antenne. Bonne écoute à chacun de vous. Jean Fritz Jean-Louis, bonjour, bienvenue sur Vision 2000. Kouman nou ye? Monchè Valérie, bonjou, bonjou a tout oditè yo. Jodi a, ou pa imajine kòman se yon plezi pou mwen, pou m yon fwa de plis nan mikwo w, pandan ke se yon bagay m panse ki te ka pa janm rive ankò. Èske sante a anfòm e èske ou reprann aktivite w? M, pa la gras de Dye, m poko ka itilize mo anfòm nan konplètman, men m kapab di pou kote m soti a, mwen repite yon nèg ki trè anfòm, paske dega yo te ka konsiderab, yo te ka koute m lavi. M pa ko nan stad kote m ka reprann aktivite m tou, paske mwen sou tretman, mwen sou anpil swivi, paske mwen k ap pale avè w la, m ap viv a plizyè kò etranje andedan m, e medsen yo ap kontwole sa pou yo fè, kijan bagay yo ap evolye, pou nou ka rive atenn nivo anfòm n ap chèche a. Ok. E an nou kòmanse pa, m ta ka di le kòmansman, pa rapò a sa moun konnen ki te pase. E nou tande plizyè vèsyon, nou tande de rapò avèk moun ki se chèf bandi, ou te pran bal, machin te pran bal, etsetera. Kounye a, ban m ba w posibilite pou ke piblik la tande vèsyon pa w la, Jean Fritz Jean Louis, pa rapò a evenman sa ki te pase. Nan ki sikonstans evenman sa te pase ki fè ke ou menm ou te atenn? Sa vèsyon pa w la ye? Monchè, mèsi pou opòtinite a. Pa ka gen de vèsyon, se yon sèl aksyon. Gon sèl, e mwen menm, m panse m se moun ki detantè vèsyon sa k pase a, paske mwen sèl ki te nan machin nan, se mwen ki viv li. Le mercredi 13 novanm, se youn nan jounen ke m te pwograme pou m sòti. Paske sè dènye tan, m pa sòti souvan, m gen kapasite travay de lakay mwen etan. Men m aranje m, lè m gen bagay pou m fè nan lari, m konpile yo, jou m sòti, m fè tout sa m gen pou m fè. Il s'avérait que le 13, jounen m te pwograme pou deyò, te kòmanse bonè nan maten, paske m te gen yon zanmi k ap kite peyi a, te gen difikilte deplasman, m di l pa pwoblèm, kòm m ap sòti, ban m jis sòti yon ti jan pi bonè, m ap pral depoze w. Ce que j'ai fait, m sot lakay mwen trè to, m al ayewopò. De ayewopò etan, m kalkile, m di, kòm mwen gen Kafou sou plan m, pandan l bonè a, ban m pwofite fè Kafou. Wout ayewopò chaje machin, ke transpò piblik, ke machin prive, ke pyeton. M suiv wout ayewopò jiska ri Pave, m pa gen ankenn pwoblèm. Lè m ap lonje ri Pave desann avèk objektif pou m vire sou gran ri, lè mwen, pou moun ki konn ansyen Pòtoprens yo, bò Teleko, mwen rann mwen kont ke bò ansyen boulanje Sen Mak, gen de motosiklèt ki vire, gen de nèg ki desann. Lè sa ou prèske rive nan bò ri dè Kazèn. Non, m pa ko atake gran ri a. Mwen wè aksyon an k ap fèt nan zòn sa a. Monchè, m pran solisyon k pi senp lan. Kòm ri pave a kontinye devan m e li gen kamyonèt, gen machin, gen moto ki ladan l, mwen kontinye lonje sou ri pave. Lè mwen ap rive nan zòn pave Magazen Leta, mwen rann mwen kont ke gon mouvman k ap fèt a plizyè motosiklèt, a plizyè moun dèyè yo. Lè a, kòm yon moun ki konn vil la, mwen di, m gen lè ap rantre nan vil la nan yon moman rat la ap deplwaye. Ban m kontinye suiv kamyonèt yo, paske nòmalman, trajè k pi sef yo, se trajè k gen kamyonèt k ap itilize monte desann sou yo deja. Kamyonèt yo devan m, yo vire sou Harry Truman nan, m kontinye, m pase desann, mwen vire dèyè yo sou Harry Truman. Lè nou pral rive bò wonpwen, mwen gade, mwen wè de moto k pake nan mitan lari a, sou ri dè Kazèn nan. De nèg kanpe bò moto yo, zam yo nan men yo, men y ap pale antre yo, pa gen ankenn aksyon de vyolans, pa gen anyen dwòl k ap pase. M kontinye suiv kamyonèt yo. Lè nou pral rive nan ri Channmas, kamyonèt yo k devan m nan, mwen wè yo kite liy nòmal pou al Kafou a, yo pran lòt liy nan e yo kontinye al Kafou an sans envès. Lè m rive nan kafou sa a tou, mwen gade anndan ri Channmas, ki ki te ka yon exit pou mwen, men mwen wè mitan an plizoumwen barikade, nèg yo kanpe tou. Mwen pran desizyon kontinye swiv de kamyonèt ki devan m avèk yon bis. Dènye imaj klè mwen sonje, m ap rive devan pakè, devan tribinal la, mwen wè baryè a fèmen ce jour-là, dlo, labou, fatra devan an, epi anfas la ekri tribinal e palais de justice de Port-au-Prince. M ap fè refleksyon an nan tèt mwen, m di mesye gade kot nèg yo lage nou, yon kote ki palais de justice peyi m, gade imaj la. Gon moun ki rann mwen yon sèvis la, yo fè yon foto zòn sa yo poste l sou rezo sosyo, mwen konsève l e m panse se youn nan foto m pral achive lakay mwen, paske se youn nan dènye imaj m t ap wè nan lavi m. Lè zye m sòti sou imaj sa a, m ap repran kap mwen sou wout la, mwen gade vers ma droite, mwen wè gen yon mouvman dansanm k ap fèt. Gen yon pil jenn gason k ap kouri vin nan lari a, don youn ki devan nèt. Sa k devan nèt la ap fè siy de la men, pase vit, avanse. Misye ap fè tout machin yo siy avanse rapid. J'ai pris la décision également, m te deja a vitès, men m ap eseye akselere davantaj. Lè dènye machin ki te devan m nan degaje chan de vizyon an, ou konn Bisantnè trè byen, gen yon tèplen ki separe de bò wout yo. Mwen wè sou tèplen an, a yon sètèn distans, yon nèg ki manche yon manch long, epi misye brake sou mwen. E se a se moman tou ke m ap rann mwen kont nèg ki t ap kouri vin sou mwen yo, men dwat yo pa t twò vizib, men kounye a tout nèg retire men an nan do yo, epi yo pase men an devan, sa k gen manch long, sa k gen manch kout, e yo tout. Èske la ou gentan kite Joseph Janvier? La m kite chofè gid. Se sèl sa m sonje a. M sonje m kite chofè gid. M fin kite chofè gid, paske m ap gade moun, m ap gad mekanisyen, m ap gad moun nan lakou chofè gid la. Mwen sonje sa. Mwen kanpe nan mitan lari a. E jiske la, trè kalm, paske kas mwen te nan zòrèy mwen, m t ap pale avèk. Bon, ou kontinye woule oubyen machin ou kanpe? Non, m kanpe, m kanpe. M kanpe konplètman paske tout zam sa yo pwente e tout nèg yo entime m lòd kanpe, genyen k ap eseye aranje yo pou yo ouvè bal sou machin nan. Men, pou m onèt, nan moman sa a pa gen yon katouch ki tire. M kanpe. Lè m kanpe a, Raple, raple, fè yon ti kanpe, Jean Freddy Jean Louis, m ap mande Harry Désiré pou l bay yon ti volim, paske mwen manke tande Jean Freddy Jean Louis. E m bezwen konnen kounye a nan ka sa a, pa egzanp, èske ou rive nan yon sitiyasyon kote ke wout la obstriye oubyen se ou menm ki chwazi kanpe? Mwen chwazi kanpe paske volim zam mwen wè devan m nan, paske sonje ou gen kèlke segonn, kèlke milyèm de segonn menm pou ou pran reyèl desizyon. Nan moman sa a, pou tout zam ki pwente sou mwen yo, chwa pa m se te kanpe. M kanpe sou plizyè rezon. Premye rezon an, m di a, petèt ka gon nèg ki idantifye m, yo kite sa pase. Men m pral pran bagay la oserye nèt, se lè pòtyè aryè dwat machin nan, gon nèg ki rale l avèk raj pou l ouvè l. Men kòm mwen menm machin mwen toujou verouye, gon pati nan pòtyè la k rache e gon dezyèm nèg ki vin nan pòtyè avan dwat la. Misye fè menm tantativ la pou l ouvè l, men lè l wè l pa ka ouvè l li menm, li fè on aksyon anplis, misye pran dèyè zam nan, li lage l nan vit la, kòmkwa pou l kraze l, pou yo gen aksè a mwen menm ki sou volan an. Ok. Kounye a, fè on ti kanpe, fè on ti kanpe, Jean Fritz Jean Louis. Èske, dabò, ki tip de machin ke w te genyen? Mwen genyen on Toyota Prado blende, B4. Se pou sa machin. De koulè? Nwa. E vit yo tente? Non, vit devan yo klè. Èske vit yo tente? Non, non, vit dèyè yo tente, men vit devan yo klè. Men, raple m si se ou menm ki t ap kondui machin nan. M te poukò m e se mwen ki t ap kondui. Se kiyès? Mwen te poukont mwen e se mwen ki t ap kondui. Ok, ou te poukont ou, se ou menm ki t ap kondui. Ok. Wi. E èske ou estime ke moun yo rekonèt ou? Mwen, youn nan premye refleksyon k pase nan tèt mwen, m ap ba w twa refleksyon rapid, m fè plizyè, se lè sa m rann mwen kont ke la notion du temps, li pa rezime an 60 segonn oubyen an 24 è vre, paske pou valè bagay ki gentan pase nan tèt mwen, ke m gentan jwenn repons a yo. Premye bagay ki pase nan tèt mwen, m di, m kwè e pa nèg ki te wè m ap vin dèyè a k ap di avanse a k konnen m, ki t ap ban m yon chans fè m pase. Dezyèm bagay mwen di, ou kwè e pa nèg ki fè kanpe m nan ki idantifye m? Twazyèm bagay mwen di, ou kwè pandan m kanpe la a, menm si youn nan de premye opsyon yo pa t valab, fòk gen yon nèg la kanmenm ki konnen m, paske m se yon moun piblik, m nan lari a, m tout atè a. Se apati de refleksyon sa a, m di, m si fòk gen yon moun ki kanmenm konnen m, men si sa pa adousi reyaksyon mesye yo, bagay la gen tout britalite sa a, fò m kòmanse pran men m. Kounye a, sa k pral chanje dòn nan nan men m nèt, se lè dezyèm nèg la frape zam nan nan vit machin nan. Li wè l pa kraze. Kounye a, yo tout gen konfimasyon ke vit la blende e yo kòmanse ap pale ansanm, y ap joure pou m delòk pòt machin nan, pou m desann machin nan, y ap enjirye m, m di tout bagay nèt desann. Antretan, m ap reflechi, m voye zye m, m gade, m wè m gen sèlman on 9 milimèt nan men m. Lè m reflechi, m pa gen kòb ase pou volim nèg sa yo mwen atè a la, menm si m ta vle jere sa a kòb. Lòt bagay mwen di, reyaksyon nèg sa yo pa gen afè negosye. M di bon, djab, yo pral kidnape w ti kòk, y ap bat ou, y ap pran kòb sou ou e y ap tire w kanmenm. E pandan m ap fè refleksyon sa a, mwen rann mwen kont gen yon mouvman k ap fèt nan gwoup nèg ki ta agoch mwen yo, k ap travèse devan machin nan pou vin sou bò dwat, e sou bò, y ap sot sou bò dwat la, yo travèse vin sou bò goch la, sou bò chofè a. Men mwen rann mwen kont se plizyè nèg a manch long ki nan men yo. M di, a, ti kòk ou mouri, desizyon an pran, nèg yo pral ouvè bal sou ou apati de bò chofè a. Se a se moman, m di, d'une manière ou d'une autre, mwen mouri men m p ap mouri kote m kanpe a, m pral mouri pi devan, m foure pye m sou gaz la, pandan mesye sa yo ap fè mouvman pou yo pase devan machin nan. M pa konn kòman yo vòltije kò yo, kijan sa pase, men mwen sonje klè kou jodi a, m resevwa premye bal mwen konsyan ki rive sou machin nan, li frape nan vit devan an, se nèg ki te kanpe sou tèplen an ki tire nan vit devan an, e tout nèg m ap pase devan yo tankou e pase m ap pase machin nan an revi tou, nèg yo ap wonfle machin nan a katouch, e nèg ki nan do m yo a ezite, mesye ap vide bal sou machin nan. Se a se moman m santi. Èske, èske ou di yo, m ta ka di fè anpil katouch sou machin nan, Èske machin ou an se yon machin blende? Paske gen yon enfòmasyon konsa. Èske machin ou an se yon machin ki gen vit blende? Tout vit yo blende. E pòt yo sipoze blende. Vit yo, nan moman m ap pale avè w la, jodi a m ap met foto yo piblik, m pa gen yon vit ki sede. Sèdi tout vit yo aten o premye degre. Sèdi fasad ekstèn vit yo eklate, men vit yo kenbe bal yo, bal yo pa travèse antre anndan machin nan apati de vit yo. Men kounye a, mwen menm ki pa yon ekspè an la matyè, m ka di w, si machin nan te gen yon pwen feblès, pwen feblès la se nan anba vit ki nan kòf la. Ou konn Toyota Prado a byen, li gen vit la epi gen pati tòl la k anba l. Pifò bal ki rantre anndan machin nan pase nan zòn sa. Se lè. Wi men, wi men, atan, atan. Machin nan blende oubyen pa blende? Machin nan blende. Mwen menm m achte l pou blende. E m voye l nan sèvis 2 fwa. Paske blendaj la menm lè l genyen an, de tanzantan fòk ou retounen l pou yo refè sèvis ladan l. Ok, èske ou gen, teknikman, èske ou gen presizyon sou nivo blendaj la? M achte l pou yon blendaj tip 4. Jodi a m pa nan yon faz kote m ap mete non moun ki vann mwen, kote l te blende, kiyès k achte l, men m ka di w sèlman kòm enfòmasyon, se yon machin mwen kite a dispozisyon dcpj pou premye analiz yo. Yn fwa ke dcpj fini, dezyèm desizyon m gen pou m pran a menm machin sa a, se retounen l nan mezon ki te fè blendaj la, mande yo sètifye m ke se yon blendaj tip 4 ki te sou machin nan, e eksplike m ak yon blendaj tip 4 kòman bal sa yo fè travèse nan machin nan. Si yo travèse, èske se te bal ki pi pwisan ke yon blendaj tip 4? Lè sa a m pa gen pwoblèm. Si kounye an se yon neglijans oubyen yon erè, m pa konn sa l ye de la part de kote ki te blende l la, a se moman y a gen pou fè fas a responsabilite sa a. Ok, dakò. Ok. Kounye a, ban m gade kijan w sòti nan zatrap la kounye a. E, piske yo ouvè katouch sou machin ou, èske a yon sèten moman ou menm, e ou tire tou? Non. Mwen gade, youn nan desizyon m, youn nan reyaksyon m yo, m gade zam nan, e m ap ba w sa k pase nan tèt mwen. On 9 milimèt, 17, 18 katouch, machin nan blende, m poukò m, m p ap ka desann ouvè pòt, m p ap gen tan m fè mouvman, tout nèg sa yo, fòs pwopòsyonèl la pa an favè m, m pa gen lòt chwa. De tout fason, jan nèg yo pati ap tiye m, men ban m tante yon dènye bagay. M foure pye m sou gaz la tout longè. Erezman, lè m te kanpe a, m pa t met machin nan sou parking, se jis frennen m te frennen l, se yon machin otomatik ki pèmèt mwen derape e kòm se yon machin mwen te fè revize transmisyon l e motè l, se yon machin ki pa lou kankou yon seri de blende lè pou l demare, ki pèmèt ke m pran mwens tap. Ok, tout sèn sa a, èske sèn sa a dewoule yon sèl kote? Yon sèl kote. Tout sa rive apre chofè gid, ann di apre palè djistis sou Bisantnè la. Ok. Kounye a, ki lè w rann ou kont ke w pran katouch? Depi lè m pran premye katouch la. Paske m te gen yon zanmi m nan telefòn. Paske pandan m sou wout ap sot ayewopò, m ap pale nan telefòn a yon patwon medya ki se yon bon zanmi m, nou sou wout n ap pale de sitiyasyon peyi a. Pandan m ap pale avè l, dezyèm liy nan monte, yon apèl entènasyonal, m di l, a, ban m kite w ale, m ap rerele w, ban m fin jere apèl sa a. M pale a moun sa a, let's say 5 minit, e aksyon an rive, moun sa a viv tout sèn nan pa telefòn, paske lè m pran premye bal la, m di l, ay, bagay la gate nan men m, mwen pran yon bal, paske premye bal la m pran l nan hanch mwen, yon ti jan pi wo hanch lan, nan zòn hanch mwen. Pandan l ap di m ki bagay sa, paske l ap tande bri bal yo, m pran dezyèm nan nan do m. Dezyèm nan ke m pran nan do m nan, se nan zòn kay thoracic. Talè, ban m esplike w yon bagay. Si ou chita anndan yon machin ki blende e ou pran yon premye katouch nan hanch, sa vle di ke vit e sou kote w la, si se agoch ou pran l, vit chofè a akote a, vit pòt la, m sipoze l kraze. Non, non, pa chèche, pa chèche konsa, m a pral pibliye foto yo, ou menm lè m fin avè w la, oubyen pandan m ap pale avè w la, m ka voye foto yo pou w ka pèmèt ou analize. W ap rann ou kont ke bò goch machin nan pa gen yon katouch ki fèt sou li. Tout katouch yo, m gen youn ki fèt nan vit avan an, rès yo fèt sou bò dwat machin nan nèt, avèk nan pòtyè aryè la, nan vit aryè la. Se la tout bal yo fèt. E prensipal sa mwen menm mwen wè k rantre yo, yo pase jeneralman nan pòt anba, anba pòt dèyè a, men si se pou vit yo, pa gen on vit ke bal la travèse. Tout vit ki pran bal yo reziste, vit yo jis dekale sou deyò, men yo pa eklate pou di w bal la rantre apati. Ok, ki lòt kote ou pran katouch ankò? Dezyèm kote m pran katouch la, se nan do m. Do m, se nan nivo kaj torasik mwen. Ann ta di, se yon katouch, pou m pi alèz pou w konprann, se yon katouch, si l pa rete kote l rete a, l te travèse swa poumon m, swa kè m t ap pran l. Se de katouch sa yo m pran, men sèl konplikasyon k vin genyen, katouch mwen resevwa nan hanch mwen an, lè m voye foto yo ba ou, ou pral ka gade l la a, w ap wè ke se yon gwo twou, sa vle di se yon gwo kalib ki rive la. Lè li menm li fin pèse m, li eklate andedan m, li fè 4 mòso plis yon pakèt debri. Ok, ban m mande w, nan talè a, ou te di ke, pa egzanp, ou te remake ke gen yon 9 milimèt, epi apre sa, ou asosye l avèk yon kesyon lajan, ou gade ou pa gen sifizaman kach sou ou, e ki rapò k gen ant 9 milimèt ke w te wè atè a avèk Non, m pa asosye l a 9 milimèt k atè a, m asosye l a pa m nan. Ah, a pa w, ok, dakò. Ya, m asosye l a 9 milimèt pa m. Ok, kach la se pou si jamè. Kach la se pou si jamè ou konn pran nan lòk nan lari a, yo fouye w, nèg yo bezwen kòb. Men, mwen rann mwen kont ke anje a bokou plis ke sa. Paske kounye a, premye sa k rive, nèg yo nan yon sitiyasyon kote machin nan kanpe, pa gon nèg ki fè yon katouch, paske yo an kontwòl, yo gon otaj, yo gon moun yo ap leve, yo gon bagay nan men yo. Sèl sa y ap mande m se desann machin nan. Ok. Kounye a, yo vin pran desizyon tire, se lè m ap gade, m ap gade estratejikman oubyen taktikman, Jean Fritz Jean Louis. Ann di m avèk yon blende, si m avèk yon blende e ke m wè 2 nèg a zam, etsetera, m ap plis gen tandans fonse wi olye m kanpe. M pa wè 2 nèg a zam non Valery. Mwen wè plis ke 15 nèg a zam, don plizyè gen manch long ladan yo. Ya. Men la ankò, la ankò gen moun k ap prefere fonse a wi. Monchè, se yon chwa, men kankou m di w, ou gen sèlman kèk milyèm de segonn pou reflechi. Mwen, premye reflèks mwen an, se te kanpe a. Paske m kanpe sou Jean Fritz Jean Louis a ki se yon moun ki travay anpil atè. Petèt m ka gen yon nèg ki rekonèt mwen, sa rive m deja pa egzanp an 2004, yo kanpe m bò mache Kanapevè la, lè m ap pase bò Kanapevè m pral al depoze yon moun ri Woza, yo kanpe mwen wè yon barikad, mwen vire pou m pase anba plas ti plas Kanapevè la. Lè m antre anndan ri sa a, mwen jwenn 2 nèg an kagoul k ap fouye moun. E m gen yon nèg ki gentan pwente sou mwen. Misye ap ban m presyon pou m desann machin nan. M te avèk èks madanm mwen lè a. M di l, rilaks, n ap desann. Letan m ap fè mouvman pou m ouvè machin nan, se yon lòt nèg a kagoul ki di misye, e enbesil, lè w nan lari a, fò w konn moun wi. Misye di m, patwon, sa w ap fè nan lari a la a? M di, a, madanm nan m pral depoze la a. Misye di nèg, menm nèg ki te pwente sou mwen an, misye di nèg la travèse patwon an zòn nan, yo fè m pase, m ale. Sèdi se pa yon bagay ki enposib, li te ka rive ankò jou sa, paske m atè a. Ok. Kounye a, avan m vini sou lòt vèsyon yo, e tout evènman sa n ap di la a, ant mesye yo parèt, ant rale zam, ant tire, ant kanpe, sa ap pase vè ki lè nan jounen an? 8 è 45 avan 9 è di maten. Di maten? Yeah. Ok. Avan 9 è di maten. Kèlke segond. An reyalite, ou pran 2 katouch, pa vre? Mwen gen 2 pò dantre, ya, m pran 2 katouch. M gen youn ki fè dega, ki se yon tèt eksplozivyon, epi yon lòt ki li menm jis antre, loje l chita yon kote. Ok, dakò. Mentnan, lè, kijan sa fini? Kounye a m bezwen konnen kijan operasyon an fini, paske, piske aprè sa ou sòti nan gètapan, ou sòti. Kòman sa pase? Monchè, lè l fini, kijan l fini, se yon bagay trè senp, hein. Lè m lanse a machin nan, m gen enpresyon menm si w te mete American Airlines, li pa t ap ka kouri ansanm avèk mwen se maten la, hein. Mwen pran kap mwen, lè m rive bò Teyat Nasyonal, m vire monte pa bò Bwadchèn nan. Lè m ap parèt, tout moun nan lari ap gade machin nan paske yo tande detonasyon yo. La nou bò teyat la, nou bò Pòtay Leyogàn. Enhen, m pase pa Pòtay, e la, m gon sèl refleksyon nan tèt mwen, ki next move mwen? Èske fò m kouri lopital? M di m pa pral lopital pou kò m, paske jeneralman m se yon moun ki gen san. M di m pa konn ki nivo emoraji m pral genyen, m pa vle pèdi konesans pou m pou kò m, swa pandan m ap rive lopital oubyen pandan m fin lopital kote m ale a pa gen sèvis, m pa konn sa k pral genyen. M fè yon lòt refleksyon, m panse ak yon zanmi m ki ret Pako, m di ban m wè si m a rive Pako. M kondwi efektivman, Bondye ban m fòs, m kondwi rive Pako. Lè m rive Pako, se a se moman mwen menm m ouvè pòt machin nan, lè gadyen an fin ouvè pou mwen, m desann, se lè sa a mwen kòm moun, m ap fè premye kontak pa m, m ap manyen premye kote m blese yo. Paske devan m sen, devan m pa gen anyen, se do m ki gen 2 twou ladan l e san an ap parèt nan do m. Ok, dakò. Epi kounye a, ou ale lopital, e yo fè entèvansyon, etsetera. Ok, fè yon ti kanpe la, Jean Fritz Jean Louis. Dakò. Nan youn nan vèsyon yo, e yo site non Ti Lapli, ki se yon nèg ki gen l ap fè lapli e lebotan, ke ou ta gen rapò avèk li e ke se ta nan negosyasyon ke w te ye avèk li nan non Palè Nasyonal. Mentnan, èske a okenn moman Jean Fritz Jean Louis pa t antre nan CTMO, ki egzakteman nan zòn ke w ap pale la a? M a pral rantre nan aberasyon an jis pou m ka ede w sòti e pou mwen mwen sòti. Sa pa janm rive, CTMO se yon kote m te konn ale paske m te gen rapò, m sonje m te nan meri. Mwen gen, m pa konnen konbyen tan, konbyen zan m pa pile lakou CTMO. Dezyèmman, mwen pa janm gen modèl misyon al negosye, al diskite avèk chimè ou gang pou prezidan. Pou yon rezon senp, anpil moun fè aberasyon sa a di ke m ap travay a prezidan, je ne suis pas un employé du président Jovenel Moïse. Je suis un ami du citoyen Jovenel Moïse, je l'ai été avant qu'il soit président de la République, e a dat nou pa gen anyen k kase amitye a, mwen panse mwen menm a misye n ap ret zanmi lontan ankò aprè l fin prezidan. Men mwen pa moun ke prezidan an genyen a dispozisyon l pou l voye fè tip de misyon sa yo, si jamè se ta yon liy daksyon pouvwa a. Men kòm ou pwòch pouvwa a, mwen pa konnen si tout aktivite sa e konsa l jere, men mwen menm yo pa konn voye m jere l. Non men, èske sa vle di a okenn moman ou pa t antre nan CTMO a? Pa gen bagay konsa ditou. M pa janm antre nan CTMO ditou. E, pa egzanp, m sipoze ou tande voice ke yon sitwayen lage kote l bay de presizyon e ke moun pran pou vèsyon, yon vèsyon. E kisa w reponn pa rapò a sa w tande a? M pral ba w, m pral ba w apreyansyon pa m sou li, e m ap ba w enfòmasyon adisyonèl. Vèsyon sa a, mwen an kontak avèk li le dimanche 24 novanm. M an kontak avèk li pandan mwen Parc du Souvenir nan fineray manman m. Yon zanmi m apwoche m pou l di m, monchè Ayisyen mechan anpil, gen 2 voice yo voye la a. M di l a, ban m ti moman serenite a, kite m jere sa, na regle sa pita. Efektivman, aprè antèman manman m, m rantre lakay mwen nan aprè midi, m tande voice yo. Premye reyaksyon m, se jis banalize yo, paske mwen konn sa k te pase a. E mwen di, a, siman se kèk malandren k ap eseye fè yon kapital politik oubyen kèk vakabon yon moun peye pou fè l, oubyen kèk moun ki bezwen fè m mal politikman, oubyen kèk moun k ap eseye asasinen m politikman, k ap eseye fè yon manèv, sa p ap pase. M pa okipe m de son an. Tout jounen, tout aprèmidi 24 la, jiska lendi maten nan 25. Mwen vin kòmanse ba l enpòtans, se le 25 dan laprèmidi. Pandan tout jounen an, m gen plizyè zanmi k ap plede rele m, k ap di m, men e gon bagay k ap sikile la, e yo sot sou Maten Deba, mesye yo di yo konn verite a, voici ce qui s'est passé réellement, men enfòmasyon an, men, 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 Jean Fritz Jean Louis t al negosye ak gang, se nan diskisyon m avèk mesye yo ke sa mal tounen. Men si m antre ladan l, m dakò fè kò a betiz la pou m ka jere enfòmasyon an avèk ou pou n sòti e pou w byen konprann kòm ou nèg avize. N ap fè de ou twa egzèsis epi w ap konprann. Si w fè fwa a sa m di w yo, machin mwen an direksyon sid. Lè yo pral fè balistik la, m panse y ap ka plizoumwen pote konfimasyon sou sa m di a. Si w al nan voice la, yo di m soti nan zòn petèt Gran Ravin. Sa vle di m ap sòti Kafou, machin mwen ta sipoze an direksyon nò. Se vini m ta dwe ap vin lavil, se pa ale m ta dwe pral Kafou. Dezyèm bagay, si kounye an m pral antre dan de eleman detay anndan sa ki nan voice la, moun ki fè travay la, moun ki peye l la ta dwe fè l remèt li kòb la. Paske li te dwe fè yon ti etidye sijè a plis. Premye betiz moun nan pral fè, moun nan di ke yo pran tout bijou k sou mwen. Je suis un homme qui ne porte pas de bijoux. M pa pote bijou pou yon rezon senp, se pa genyen m pa genyen. Mwen pa pote l paske je suis négligent avec les bijoux. Gon moman l sou mwen, l anmède m, peu importe kote m ye a, m ka retire l, m bliye l kote m ye a. Donk, je prends la précaution généralement, je ne porte pas de bijoux, menm pa d'alyans, hein. M pa gen ankenn bijou an règ jeneral. Men mont, sa pa gen twò lontan ke m fòse tèt mwen abitye a kenbe mont lan tout jounen. Lòt aberasyon ki gen ladan l, moun nan di yo pran zam mwen. Zam mwen se yon zam pèsonèl ki anrejistre lapolis. Si yo pran l, premye reflèks mwen kòm moun, e si m pa t ko fè l jodi a, m ta dwe fè l, se fè yon plent lapolis pou di m pèdi zam mwen, fis menm aprè m gen pou m eksplike kijan l pèdi, pou si yon bagay rive a zam sa aprè. Kote m ap pale avè w la, menm fèk remanyen zam sa. Lòt eleman denfòmasyon, m depoze plent. Men a kisa m depoze plent? Jij de pè vin fè konsta a, kisa yo fè konsta yo? Se a pyès idantite m. Tout pyès idantite sa yo te nan bous mwen. E bous sa a, stil la, m poko chanje bous. Lòt enfòmasyon adisyonèl, moun nan di ke sanm atè nan CTMO a. Bagay senp, nou an 2019, li sifi ke w fè yon ti grate tè a, ou pran yon ti bagay nan sa k atè a, mwen menm pran yon ti bagay nan mwen, konpare l nan yon laboratwa epi l ap ba w si se menm san. Lòt bagay anplis. Nan kad, sa se nan kad yon ankèt. Ya, non, m ap ba w tout eleman ki, m ap ba w tout kijan sa te ka pwouve. Lòt bagay anplis, w ale a dè rezo sosyo. Si yon nèg ka itilize yon voice pou l fè tout sa, m pa kwè misye ap fè m kado pa poste foto kat mwen yo k nan men l lan non, gen foto m ladann. M pa kwè y ap fè m kado pa poste zam nan. M pa kwè y ap fè m kado, kòm yo di nan voice sa tou. Yo kole yon 9 milimèt nan zepòl mwen, yo ban m premye katouch la. M kouche atè a, yo kole l, yo ban m youn nan ren, yo ban m yon lòt m kwè nan do. De ou avè m, ou konnen a yon pòte si pwòch, penenpòt karapas mwen ta genyen kòm po a, pou pitit fi m pa di m ap tiye m, men wi, men Jean Fritz, sa, gon bagay ki konn rive, se ke ou gen dwa ap gade sa nan fim tou, sa ka rive ke, anfen, finalite a se pa t pou, m ta ka di, te atenn vi w reyèlman. Li te gen dwa antre nan kad yon presyon veritableman pou montre ke se nou menm ki chèf, etsetera. Ou konprann? Ban m yon bal nan zepòl, e sa son an di, Valéry. M pran yon bal nan zepòl. Se sa son an di. E jounalis ki premye fè bòz avè l, ki fè scoop la, se menm sa son an di a l di. Mwen pran yon bal nan zepòl. Men m gen de zepòl mwen, rapò medikal yo la. E kankou m di w jodi a, m gen de foto m ap poste. Zepòl mwen yo nan foto m ap poste yo. M pa resevwa bal nan zepòl mwen. Se youn nan eleman ki, si gen detay pou n al mande, ann mande nèg ki met son an deyò a. Lòt bagay adisyonèl pou byen konprann ladann, nèg la di w ke mwen ale paske chofè m yo p ap tiye m, chofè a pou l mennen m ale. Men m gen 3 zan, en, tout moun ki konnen m, konnen m sikile san chofè. Je circule seul. Sof si m pral nan yon seremoni, m pral nan yon bagay, men chofè sa omwen, poukisa nèg yo pa fè foto l? Si omwen yo fè tou sa, yo gen machin nan tou, yo fè foto machin nan menn, poukisa yo pa pibliye yo? Nèg la fè m twòp kado aprè tout mechanste l fin fè a voice yo. Men kounye an, kote l pral enpòtan pou mwen, se lè mwen wè yon direktè dopinyon ki chita dèyè yon mikwo, kapab avèk otan de lejète, pran yon bagay ki lage sou rezo sosyo, ou pa konn kiyès ki fè yo, epi ou fè de li yon enfòmasyon. M ap retounen, m ap retounen, m ap, ban m rantre, ban m rete, ban m rete nan enfòmasyon pa m yo, Jean Fritz Jean Louis. Ann di ke evènman fin pase, e bon, gen vèsyon pa rapò a voice sa a ke anpil moun itilize, etsetera. Gen de moun ki jis estime ke se li menm ki vrè vèsyon an, se konsa bagay la te pase selon yo menm. W ap eseye pote de presizyon, e jisteman, sou sa, paske yo pale de bal ke w ta pran nan zèpòl e ke w pa pran bal nan zèpòl. Men ban m ba w ti enfòmasyon adisyonèl, pèmèt mwen kanpe w yon segonn. Sa pa ko gen 30 minit, en. Moun yo di k fè voice yo la, m sot tande yo, paske m te nan yon entèvyou a Radyo Karayib. Aprè m fin pale, yo menm ankò, en, pale sou Radyo Karayib, di pa gen bagay konsa menm, yo pa konn bagay sa. Mwen menm tou, mwen gen an posesyon m depi samdi, yon zanmi voye l pou mwen, yon entèvyou ki fèt sou Zenith, Radyo Zenith, kote ke mwen gen voice nan menm entèvyou sa a. Nèg la di, monchè, bagay sa a se yon mechanste y ap fè, li pa konn moun sa a, li pa janm rankontre m. Sa yo tou se de voice ki la. Ok. Men sa a fèk sot fèt sou Radyo Karayib. Ok, bon, chak moun chèche enfòmasyon pa yo, jan yo konnen, chak jounalis gen, m ta ka di teknik li pou l jwenn enfòmasyon. Men, ban m retounen sou eleman sa. Ou sòti nan zatrap la, e lòt moun pale de lòt bagay, men m bezwen gade jodi a kisa anplwa Dutan Fritz Jean Louis ye. Èske ou ofisyèlman angaje pou pouvwa a ki tit? Aucune fonction officielle depuis le 7 février 2016. Ki se jou Ok, sa vle di ke ou pa gen, ou pa gen badge Palè Nasyonal non pli? Non, mwen jis gen yon carte d'accès à Palè Nasyonal, paske mwen pa nan kategori moun ki pa ka antre nan palè a nenpòt lè a, ki pa ka rive nan palè a. Non, atann, Jean Fritz Jean Louis, si w gen, si w gen yon kat, si w gen yon kat d'accès pou antre nan palè a, se pa nenpòt ki. Mwen pa nenpòt ki, se pouvwa m k an plas, se zanmi m ki rive gen fonksyon prezidan repiblik la. M pa pral di w m pa ka, m pa gen aksè a prezidan, ni m pa ka antre nan palè. Byen si mwen nan lo moun ki ka antre nan palè. Nan tout pouvwa sa toujou egziste. Gen de moun ki gen aksè a palè a. E jodi a nan pouvwa Jovenel Moïse la, mwen se youn nan sitwayen ayisyen ki gen aksè a palè nasyonal à n'importe quelle heure du jour ou de la nuit si nesesite a prezante. Men fò w fè yon. yon demakasyon klè. Palè a gen de nivo kat li bay. Li gen yon nivo ki se yon kat daksè, li gen yon nivo ki se yon badj de travay. Dakò. Men mentnan, kisa k eksplike ke se non ke yo site nan moun ki al negosye avèk bandi nan non Palè Nasyonal? Val, m t ap pi alèz Valery si ou te poze nèg ki di li site non m nan kesyon an. Paske mwen menm m ap chèche repons lan tou, m pa konn poukisa se non m li site a. Men si w konprann li byen tou, gon kanpay sof ke, sof ke, non, atan, sof ke, se pa premye, se pa yon kou desè, se pa premye bagay ke yo tante asosye non m avè l. A chak fwa, mwen menm, m ap dekouvri pa le byè de lòt moun, de enfòmasyon ke petèt de jounalis jis kite de nèg ki swadizan de responsab ou de lidè dopinyon ou de moun ki gen de responsablite nan sosyete a pale, men nou pa janm mande moun sa yo vin avèk eleman de prèv sou sa yo di yo. Se sa k fè jodi a ou ka poze m kesyon sa a, m poko ka reponn ou kiyès ki fè l, men se pa yon bagay ki nouvo. Men, a la sèl diferans, Jean Fritz Jean Louis, e youn nan bagay ki ka petèt fè ke moun yo rale l, yo kenbe l, yo plis vle ajoute fwa a li, pa bliye ke nan dosye 7 mèsenè yo, premye non ki toujou vini se Jean Fritz Jean Louis. Men la ankò, se paske yo fè yon tretman politik e medyatik de dosye sa a ki pou te genyen, si w retounen nan espas tanporèl la, ki te gen yon vize trè senp, ki se te yon vize chavire prezidan an e fè yon priz de pouvwa pa lòt ekip yo. Lè sa a, mwen menm, mwen te toujou ranje, e jiska mentnan m ranje, di kote di prezidan de la Repiblik ki gen yon manda, ki genyen yon manda 5 an, mwen kanpe bò kote l. Sa vle di, yo idantifye m tankou yon animal a abat, petèt pou sa, men moun ki fè l yo, yo pa ko janm yo menm pran responsabilite di ke se yo k anfas mwen. Wi men Jean Fritz Jean Louis, nan dosye 7 mèsenè yo, yo jwenn machin ki gen, èske sa vrè ou fo? Ki gen papye machin nan se non Jean Fritz Jean Louis. Non, yo jis pa t poze m bon kesyon yo, yo pa t pale avè m ki fè yo pa jwenn bon repons lan. Mwen ap evolye ann Ayiti depi 96 nan yon domèn senp ki se marketing e relasyon piblik. Mwen se yon moun ki dan lèzafè, m vwayaje anpil, mwen gen anpil relasyon aletranje ki nan aktivite komèsyal mwen ou biznis ansanm avèk yo. Sa vin ban m yon sous de revni anplis, defwa. Lè m gen yon zanmi m ki gen yon moun k ap antre, li voye l ban mwen. M pa kwè se premye fwa w tande sa. Li di m, a entèl ap antre, fè priz an chaj la pou mwen. Sètèn fwa, se mwen ki ba moun nan yon chofè, m ba l machin. Si se yon moun ki fin abitye a peyi a, m jis ba l machin mwen. Genyen ki pa la ditou, ki pa konn anyen, se mwen ki rezève lotèl la, se mwen ki peye lotèl la sou kat de kredi pa m, se mwen ki fè anpil tranzaksyon konsa. Nan ka sa a, ou gen yon konpayi amerikèn ki rele Patriot, ki se yon konpayi ki pa yon ti konpayi ni yon konpayi vwayou, paske se yon konpayi ki travay pou gouvènman federal ameriken, ki ap travay ann Ayiti depi 2012. Sa rive dèfwa, lè yo rantre ann Ayiti, mwen nan lo moun ke yo konn itilize machin yo. E kòm dabitid, m konn bay li, machin mwen tounen vin jwenn mwen, mwen jere jan pou m jere avèk yo, sa pase. Men ce jour-là, m te gen 2 machin vre a dispozisyon yo. Genyen on evenman k pase, machin mwen yo lye avè l. La, m gen pou m reponn efektivman kijan machin mwen yo te fè nan men konpayi sa a. E se sa k fè, kòm dokiman m gen nan men m, mwen gen on sètifika ke konpayi an emèt pou di efektivman yo an kontra ann Ayiti, jeneralman avèk Labank Santral depi 2012. A chak fwa yo rantre, yo itilize de machin nan men de moun ke yo fè konfyans, paske se yon konpayi ki travay nan sekirite e ki travay nan sekirite enfòmatik, sa vle di se de moun yo ki gen de egzijans pi pwenti ke yon senp touris. Lè yo rantre, yo pran machin e yo desann ka moun yo konnen oubyen nan lotèl yo fè konfyans lan. Sètadi, mwen menm, mwen nan lo moun ke moun sa yo kapab rantre, yo itilize machin mwen. Yo rantre, yo pran l, e la, apre ensidan an, yo emèt yon sètifika ki di efektivman, yo te pran machin sa yo, machin sa yo te nan men yo, yo pote responsabilite sa k te pase a machin yo. M pa t nan machin, m pa t ap kondwi machin, yo pa jwenn mwen nan machin nan. Wi, men, talè, gon bagay m pa sezi, Jean Fritz Jean Louis. Nan ki sikonstans machin ki sou non w lan te nan men yo? Paske mwen te ba yo l pou sèvis pa yo. Ce que m konn fè deja e ke m ap fè depi plizyè ane. Non, non. Èske n ap pale de menm moun? N ap pale de moun ke yo trete de mèsenè yo, wi la. Se sa yo rele mèsenè la, mwen menm, sa m ka di w kòm enfòmasyon m genyen, se yon konpayi ki travay sou Ayiti depi 2012. A chak fwa yo rantre, yo itilize mwayen lojistik sa yo paske yo pa etabli ann Ayiti, se travay yo rantre vin travay ann Ayiti. Nan konsa, mwen menm, lè yo rantre, m konn ba yo, gen lòt moun ki konn ba yo tou. Fwa sa a, m te gen 2 machin nan men yo. Men kote yo jwenn zam ki nan men yo a? Sa a, m mal plase pou m reponn ou l, Valery. Paske, si w wè. Wi, men kòman w fè konn, kòman w fè konn lòt eleman yo? Atan, non. Ou pa konn zam nan? Non, men m pral ba w, m pral pi lwen avè w. Anplwayè yo ann Ayiti, mwen sonje kòm eleman denfòmasyon ke mwen m te genyen, sa repons la rete senp, efektivman, konpayi sa travay pou li, men li pa responsab ni materyèl ni lojistik ke konpayi sa pote lè l vin ann Ayiti, ni itilize lè l vin ann Ayiti. Donk, mwen menm, kòm se pa mwen k ap chaje machin pou yo lè y ap soti a machin nan, kòm se pa mwen k ap kondui machin nan nan moman y ap soti avè l, mwen mal plase pou m di w ki sa k anndan machin nan. Sèl sa m ka reponn ou, m ka reponn ou de vandredi a dimanch bagay la pase a, de vandredi swa a dimanch, wi machin mwen te nan men tèl konpayi. Men premye sa yo akize w Jean Fritz Jean Louis nan ka dosye mèsenè yo, se moun yo rantre, yo pase imigrasyon, anfen yo pa pase imigrasyon, e ke se ou menm an pèsòn k al pran yo ayewopò. Pa janm gen bagay konsa menm. Archi faux. Bon mwen menm mwen pa janm pase ayewopò a san m pa pase imigrasyon. M pa gen liks sa pou tèt mwen. Chak fwa m ap pase ayewopò. Lotrejou la m malad. M ap vwayaje an elikoptè, m oblije desann ayewopò a pou m tcheke. Wi men si w te gen, si w te gen rapò avèk mesye yo, Jean Fritz Jean Louis, si w te gen rapò avèk mesye yo, kounye a lè w konnen yo arete yo, ki demach ke w antreprann? Li te trè senp. Ma première démarche, kan yo rele m, mwen rele chofè ayisyen m konnen k te avèk yo a. M mande misye sa k pase. Misye di m y arete machin yo e tou pre Bank Santral. Misye, poukisa? Misye di m machin yo gen zam ladan yo. M di l, kote polisye k arete w la? Sa se polisye a. M mande polisye a ki evalyasyon w de sitiyasyon an. Misye di m men sa k pase, men, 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 yo jwenn nèg yo a 2 gwo zam nan men yo. Misye ta pral eseye rele rantre Bank Santral. M di misye, ben, ban m verifye kòm mwen konnen yo kontrakte a Bank Santral. Mwen rele Bank Santral. Lè nou pale, Bank Santral di m, a, li pa t konnen nèg yo t ap vin la jodi dimanch lan e demen lendi yo te gen randevou, ba l eseye jere sa. Men, li te gentan twò ta, dosye a te gentan wotman politize, te gentan gen lòt desizyon k pran sou li pou yo te eksplwate l a dè fen politisyèn. Men, sa m vle atire atansyon w, nan tout bwi k fèt aprè dosye sa a, mwen panse li ta sipoze ede eklèsi opinyon an sou de ou twa bagay. La toute première, mwen gade yo eseye fè vetting moun ki te arete yo. Ladan yo, yo wè anpil, sèten ladan yo, pou m pa di tout, se de zansyen militè, sèten de wo grade, ann di ki rive jis nan tip Navy SEAL ou menm de Navy SEAL Six. Si vrèman yo te nan yon misyon ann Ayiti pou touye moun, pou fè yon lòbèy, ou nan yon dimanch apremidi, peyi lòk, ri pave vid, epi yo ak tout zam sa yo nan men yo, yo gen 4 polisye m kwè ayisyen a 38 ou alalimit 9 milimèt sou yo, ki kanpe yo, yo ret kanpe, yo pale a polisye yo, avan yo kite anba a, m kwè sa pase plis ke 2 zè tan, 2 zè tan edmi, avan yo mennen yo komisarya Pòtoprens, epi mesye yo mache devan, tankou ti jandam nan nan Maurice Sixto a, epi sa pase kankou yon lèt alapòs, yo pa defann tèt yo, yo pa kwè w ap wè gen kòm yon Yo jwenn plizyè sa, yo jwenn plizyè plak, yo jwenn plizyè plak dimatrikilasyon wi anndan machin nan. E yo jwenn. Ankò yon fwa ki se yon bagay ilegal. Bon, sa pa pou mwen. Yo jwenn plak dimatrikilasyon yon twazyèm machin ke mesye yo t ap itilize. Sa, m pa ka reponn sou li. Yo jwenn plak twazyèm machin nan, paske mwen, enfòmasyon m genyen yo, se yo m ka pataje avè w. Yo jwenn plak machin, de machin yo t ap sèvi yo, plis plak yon twazyèm veyikil. Yo pa jwenn plizyè plak ke sa nan machin yo. Twazyèm veyikil la tou, se yon machin ke mesye yo t ap itilize. Ok, yon dosye, yon dosye konsa, Jean Fritz Jean Louis, m tande eksplikasyon pa w la, m tande vèsyon pa w la, men premye minis alepòk la, Jean Henry Céant, li menm, li, kèlke pa, vèsyon pa l la, kòm premye minis, ki genyen sèvis entelijans, etsetera. Lè w tande premye minis Céant te pale, kèlke pa, sa w te di tèt ou? Jean Henry Céant se yon moun ke nòmalman mwen gen anpil respè pou li. E jiska ensidan sa, se yon moun ki te gen anpil respè pou mwen tou, ki rele m ti frè l, ke m rele gran frè m. Nan politik la, anpil fwa m bezwen yon konsèy, se youn nan moun m al chita kote l, nou pataje de zide pou mwen wè pi klè lè pou m pran sèten desizyon politik. Dènye fwa m wè l se 5 fevriye, donk se pa yon moun ke mwen an animozite avè l. Sèdi si w nan yon milye politik sen e kòrèk, la tout premyè choz li ta rive sou premye minis lan ke gon yon dosye anòmal ki gen Jean Fritz Jean Louis ladan l, si nou pa t nan anbyans politik malsen n te ye a, li te gen 3 reflèks nòmal. Premye reflèks la, se te pran telefòn nan rele menm Fritz la ke l abitye a, paske e pa mwen arete anba a, pou l mande m, Fritz, sa k ap pase la? Sa machin ou ap fè nan sa? Ça n'a pas eu lieu. Dezyèm reflèks la, nou gen 2 zanmi komen, li te kapab rele youn ladan yo, li di m, E, entèl, kòm m konnen ou granmoun Fritz nan Pòtoprens, men misye nan tèl bagay, sa k pase? Paske on est en Haïti, konsa, dabò sa jere. Twazyèm reflèks li kapab genyen, yon dosye de si grande envergure, petèt li ta ka rele prezidan repiblik la pou l di l, men Fritz Jean Louis nan tèl bagay, sa k genyen? Se pa youn nan twa tretman sa yo ki te bay. Premye minis lan, de manière très légère, di ke yo te vin asasinen l. Men, Valéry, de ou avè m, ban m dekòtike sa ansanm avè w pou n wè nan ki pwen l fezab e posib. On est dimanche après-midi. Wi, men n ap pale de, wi, men n ap pale de yon premye minis ki gen sèvis entelijans, donk ki gen enfòmasyon. Èske de manière très légère, Jean Henry Céant te ka jis lage sa san ke li pa gen anyen nan men l kòm done? Mwen panse homme méticuleux qu'est le notaire Jean Henry Céant, sur cette situation emporté par la politique, il a été très léger. Il a légèrement parlé et il a dit des choses que je crois qu'aujourd'hui, ke l ap rebalanse e repanse si l gen pou l di yo. Sa m vle di pa la? On est dimanche après-midi. M kwè bagay sa pase autour de 4 è, si m sonje, 3 zè edmi, 4 è. Le Premier ministre n'est pas à son bureau. On eskwad vin asasinen premye minis lan. Target eskwad la se pase pa la Bank Santral pou yo kapab sou tèt Bank Santral la pou yo kapab surplombe batiman ki loje premye minis lan. Nou dakò? Ou konn Pòtoprens, m konn Pòtoprens. Imedyatman aprè Bank Santral, ou genyen Convention Center, ki pou mwen ban m yon ti denivèlman tou piti avèk batiman Bank Santral la jodi a, ki deja mete pou mwen yon premye obstak a batiman Primati a. Men imedyatman aprè, ou gen ri a, Harry Truman, ou gen yon lòt ri, ou gen kay yo, ou gen yon lòt ri, ou gen building ki gen premye minis lan ladan l. Non, non, sa m pa pral antre la, paske, tande, m pa yon espesyalis nan zam. M pa yon espesyalis nan zam, tande, m pa konnen, m pa konnen, tande, fon ti tann, Fritz Jean Louis, gon enfòmasyon m pa genyen, gon presizyon m pa genyen, gon teknisite nan kesyon an, talè. Yon moun ki rete sou tèt Bank Santral, m pa konnen ki pòte zam li gen nan men l lan, ki dega l ka fè avè l. Chaj kont mwen, se mwen ki pou ba w enfòmasyon apati de sa m genyen. Kounye a w a rele yon lòt espesyalis pou verifye sa m di w yo. Men premye sa w te gen kont mwen yo, ou tande yo, kounye a fò w byen konprann lojik e analiz pa m nan. Lè w dimanch aprè midi ou di m 2 nèg pozisyone la avèk 2 zam ki m pa konnen la ou a prèske on kilomèt. Batiman kote yo di ki gen biwo premye minis lan, biwo premye minis lan fas wès ap gad lanmè a. Batiman apati de Bank Santral, espas ès. W ap pale de yon bilding ki te gen anbasadè amerikèn ladan l, se yon bilding wotman sekirize. Kounye a, de dimanch aprèmidi, nèg yo monte, yo kouche anlè a, y ap ret tann premye minis lan vin travay lendi maten pou yo tire l epi yo desann jantiman y ale. Ou wè sa gon sans ladan l? E dezyèm bagay ki pi bèt ladan l, ann di mesye yo ta fin tire premye minis lan lendi aprè, lendi maten oubyen lendi lajounen lè l vini an. Kijan yo pral desann pou y ale la? E pou lòt eleman denfòmasyon pou w genyen, nan peryòd sa a, premye minis lan te gentan gen plis ke 2 mwa, pou m pa di 3, li pa desann travay nan primati, biwo l fèt apati de rezidans ofisyèl la e Boudon. De quoi on parle? Gen anpil lejète ladan l paske tou senpleman l t ap sèvi a dè fen politisyèn ki malerezman pa bay rezilta eskonte yo. Men kòm nan moman an te gen yon bagay a eksplwate pou atenn objektif la, politikman kòm nou pa fè politik la pwòp e se pa sèl la l pa fèt pwòp, nou rantre nan tout bagay la, nou t ap eseye melanje sa. Men gen yon lejète, gen yon lejète, gen yon lejète nan bagay la Jean Fritz Jean Louis. Ou te okouran ke moun yo t ap vini, ata, ata. Ou te okouran ke moun yo t ap vini pou travay pou Bank Santral. M gen enpresyon o nivo Bank Santral yo genlè pa t okouran de lè moun yo t ap vini. Ankò yon fwa, se yon gwo lejète. Men m menm tande yon moun ki pwòch pouvwa a ki te di ke nèg yo se kase yo te vin kase Bank Santral. Mwen avè w ankò Valery. Bon, ann pran Bank Santral. Bon, ann gade. Ban m antre nan betiz sa. Mesye yo vin kase Bank Santral, yo vin a 3 zè, 4 è dlaprèmidi, yo pase nan pòt devan, yo di sekirite a, yo bezwen fè yon ti rantre, yo pral fè yon bagay, yo pete kòf la, yo avèk yon Prado ki gen konben moun ladan l, ki gen zam, sa vle di espas la deja trè anbarase, yo avèk yon pikòp ki gen moun anndan l ki ret kòf la. Epi apati de 2 machin sa yo, y ap rantre, y ap pran rezèv Bank Santral la, y ap pran tout kòb ki gen nan Bank Santral la, yo met nan 2 machin sa yo, y ale. Ou wè sa fezab? Se Mwen menm se obsève m ap obsève, se pa mwen k ap fè ankèt la. Non, atan, se modèl bagay sa yo menm ki fè w wè chak tan nèg isi ap fè politik yo bezwen bloke, premye sa yo bloke, yo bloke edikasyon, yo bloke lekòl. Gon nivo moun sòt yo bezwen pou lè yo lage yon lòbèy pou pèsonn pa gen kapasite danaliz e de konpreyansyon pou evalye sa yo di yo. Men, si w ap gade l avèk rekil, sanfwa e pwofesyonalis, m kwè w gen pou w rann ou kont ke ka gen de bagay ki merite eksplike, efektivman gen de bagay ki merite eksplike, ka gen de bagay ki merite konprann, efektivman m dakò avè w, men gen de betiz ke w pa ka afiche nan figi moun nan nenpòt peyi ki se moun ki konn li k ap evalye sa w ap di a. Pwen. Mwen mande w, èske lè bagay sa te fin pase Jean Fritz Jean Louis, èske lajistis tande w deja sou li? Byen antandi, m ale devan jij denstriksyon, yo tande m, yo mande m sa k pase, yo mande m sa m t ap fè a machin mwen nan bagay sa a, m eksplike l, mwen remèt pyès ki te nan men m yo, e yo fèmen pati sa a, yo remèt mwen machin yo. Bon, m pa di yo remèt mwen machin mwen, yo ban mwen yon Machin ke yo te jwenn ki te gen zam ladan yo, yo remèt ou yo? Bon, kòman pou yo pa remèt yo a Valéry? Otèl mesye yo te desann ladann yo, yo sezi l. Otèl yo te desann yo dòmi ladann nan, ou aprann ke se yon lotèl ke mesye yo te desann dòmi ladann. On kliyan ki vin nan otèl ou a, yo arete l paske ann di l ta gen dwòg oubyen l gen zam anndan otèl la, y ap sezi otèl ou a pou sa? Ou nan, ou ta nan yon afè lokasyon machin, y arete yon kliyan w a machin nan, kisa k pase? Pwosè sa ap fèt jiskaske yo pwouve ke machin sa a pa t pou kliyan an, yo lage kliyan an. E jodi a w ap ou sezi paske yo remèt machin yo. 7 mèsenè ke nou di yo voye ale yo, machin mwen yo pi enpòtan ke 7 moun yo lage yo? Kisa, yon kesyon pèsonèl, Jean Fritz. Ou panse machin yo pral poze kesyon? Dakò. Yon kesyon pèsonèl, kijan ou menm ou konprann ke mèsenè yo, yo libere yo konsa? Monchè, mwen menm, mwen rete kwè nan yon bagay ki trè senp. Genyen de peyi ki fonksyone nan de kad nòme. Se pa tout kote ki fonksyone nan woywoy, nan dezòd jan nou fè l nèt ale a. E pami peyi sa m konnen yo, m konn Etazini se yon peyi ki trè strik sou yon seri de bagay tankou lit. Kont banditis, lit kont trafik dwòg, e mouvman zam, e yon seri de bagay mwen rete kwè ke gouvènman ameriken an pa tranzije sou yo. Si w ka wè yo vin la, yo pran mesye yo jan yo pran yo a la, yo mete yo sou yon vòl komèsyal, yo rive lakay yo, yo pa retni ankenn chaj kont yo, se paske yo pa gen chaj kont yo. Se paske efektivman vèsyon ki di ke yo te rantre la nan kad travay yo a, se yon vèsyon ki kèlkepa ekri, men kòm mwen di w, te nan yon anbyans politik trè polye, se enfòmasyon an sòti o konn-gout e a volonte, gon pati nan enfòmasyon an ka. Sòti, ki mwen menm, mwen ka pi okouran de li ke ou, petèt ki jounalis. Ok. Mwen menm, m pa deside rantre nan kote machin yo soti, kote yo jwenn, piske nan premye enfòmasyon yo, gen yon sòt de asosyasyon ant Jean Fritz Jean Louis, Magalie Habitant, etsetera. E bon, sa se lajistis a deside èske machin nan te, machin yo te byen achte ou pa t byen achte. Brèf, mentnan, ban m fè yon ti retounen sou evènman ki konsène w dirèkteman kote w viktim nan. E èske machin sa a toujou a dispozisyon w oubyen dcpj gon bagay li fè a machin sa a? De, m ap reponn de bagay. Premye a, ou pa poze kesyon an, men ban m pase sou li pou ou, pou m retire dout yo ladann pou ou. Si pa t gon tretman politisyèn ki t ap fèt de dosye a, se pa le Premier ministre qui n'est pas juge d'instruction, qui n'est pas dcpj, qui n'est pas, m pa konnen, youn nan enstans ki t ap ekri Berman Motors ki t ap mande eksplikasyon sou pwovnans machin yo. Li t ap fèt par le biais de youn nan estrikti k plase k pou fè l yo. Gon korespondans parafe de la primati k ale e gon repons ki adrese dirèkteman o premye minis ki reponn sou pwovnans machin yo. Se pa l'information contenue dans cette réponse qui a été divulguée, c'est une copie de cette réponse express de moins de 24 heures qui a été divulguée. 1. Dezyèm bagay pou retni ladann, si pa egzanp pa t gen lantè, pa t gen lejète, m pa konn kisa k te bay ratman an, se yon tranzaksyon mwen menm mwen fè avèk madam Habitant depi dè mwa. Berman Motors te sipoze te gentan ban mwen, mwen menm, transfè machin nan, li pa t dwe gen plak ki te gen demonstrasyon sou li, m te dwe gentan gen machin mwen sou non m a plak mwen ladan l. Dezyèm machin nan, m ap ba w enfòmasyon, se pandan l kanpe anndan dcpj a la l fin peye. M te still ap peye bon sou li toutotan l te anndan. Li fin peye pandan l anndan. Donk, pa gen pwoblèm sou bò sa a. Dezyèm kesyon an sou machin nan, mwen menm, kisa n te fè avèk avoka m otomatikman ke m rantre. Non, avan, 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 avan w al sou sa, e, èske w konnen ke lojikman, m di lojikman, en, yon moun pa ta sipoze gen machin prive l, plizyè machin prive l ap lwe, alòske se pa yon mezon lokasyon l genyen, non? Ou konnen tout lojik, sa pa dwe fèt. Non, jis, non, non, m pa fè mezon lokasyon, non. M dakò avè w a 100 pou 100, en. Kounye a, m ka di w machin mwen a dispozisyon m, m prete l, m fè kado l, yo ban m kòb pou li. M dakò, sa a se pral responsabilite m. Mwen gen yon konpayi, m bay yon sèvis adisyonèl, men m pa fè lokasyon de veyikil. Risk ki lye avèk konpayi de lokasyon yo, m pa ka pran yo. Ok. Kounye a, sou lòt. Ann ale nan machin pa w la, machin sou lòt machin nan, otomatikman ke nou te fin sot lopital, m te fin stab, m fin jere afè fineray manman m, premye demach legal la, se te ekri dcpj, pote plent dabò kont X e di ke ni machin nan ni mwen menm a dispozisyon pou yo kapab apwofondi. Men, a dat, machin sa a pake lakay mwen, se pa yon machin m itilize. M ap tann ke yo fè sa y ap fè avè l la avan ke mwen menm mwen retounen l kote k te blende l la pou m konprann sa k pase a teknikman, paske mwen menm tou m ap chèche repons. Wi, men èske si m achte yon machin, konprann byen wi sa m pral di w la, si m achte yon machin pa egzanp e blende e ke premye nèg ki tire sou machin nan, m pran bal ladan. Alò, lòt jou, m t ap gade yon bagay konsa, yo t ap fè yon demonstrasyon avèk yon dènye machin. Wè, m te wè l tou. Epi, ou te wè li? Epi, pandan y ap fè prezantasyon an, yo tire sou li, epi li eklate. Yo tire yon dezyèm bal sou yon lòt vit, li eklate. Sa vle di bagay sa mal pase. E nan ka sa, pa egzanp, ann di ke se te yon moun ki te gentan achte machin sa sou baz blende, epi li pran bal ladan l. Ou konnen fò w ta sou mezon an. Ou fè sa? Byen antandi, se, mwen di w sa, wi, m sot di w sa talè a, li nan yon pwosesis. Paske pou m kapab rive la, il faut que dcpj fin evalye machin nan, paske pou mwen rive la, an nou di kote k pèse bal yo rantre a, fò yo ka leve kapitonaj la pou y al gade kisa k anndan l. Èske lè m voye l nan fè sèvis, yo pa met anyen anndan l? Èske lè m t achte l pou blende a, l pa t gen anyen anndan l? Èske se yon mòso papye yo te met anndan l? Èske se sa yo mete a ki pa reponn a kalib ki travèse l la? Èske se kalib ki travèse l la, a distans ki travèse l la, ki nòmal pou tip de blendaj mwen genyen an ki pèmèt li travèse? Kesyon sa yo, se kote k blende l la ki pral gen pou reponn yo. Men sèlman, mwen pa kapab fè sa avan ke mwen fin asire m ke lapolis fini avèk machin sa a. Ok. Èske si m rive nan dcpj, Jean Fritz Jean Louis, m ap jwenn plizyè case ki gen rapò avèk Jean Fritz Jean Louis? Sa vle di dosye ouvè sou Jean Fritz Jean Louis. Monchè, w ap jwenn rapò m a dcpj, m ap ba w sa yo ye. Gen youn, m te fè plent, se mwen ki te mennen tèt mwen dcpj m al fè yon plent. M te fè l pou 2 nèg k ap plede asele m nan telefòn, mande m kòb sou non 2 lidè politik oubyen 2 militan politik, men se yon rezo raketè k ap vòlè moun. Kòm yo te tèlman bonbade telefòn mwen, m tèlman gen echanj avèk yo, m te prefere fè yon jij de pè vya avoka m vèbalize sa, m depoze plent kont moun k ap fè sa yo. Se premye bagay w ap jwenn ki lye m a dcpj. Dezyèm bagay w ap jwenn ki lye m a dcpj, w ap jwenn dosye machin sa yo. E twazyèm bagay ki lye m a dcpj, se ensidan sa k pase lotojou a. Men nan vi m, nan tout fonksyonman m, mwen pa janm yon nèg ki gen ankenn rapò ni a dcpj. E l pa dcpj sèlman. Si kounye a w ap chèche enfòmasyon, m ka di w, nan tout lis ke swa DEA genyen, swa FBI genyen, swa CIA genyen, swa ajans de ransèyman anbasad yo genyen, swa estrikti de ransèyman dcpj ou estrikti de ransèyman nasyonal yo genyen, ou pa fouti jwenn non m nan youn. Ok. Ok. Kounye a, ou menm, e, kòm ou di nan debi entèvyou a, ou atè a ou ye, donk ou atè a, e, èske sa vle di ke ou pa gen kenn rapò avèk ankenn bandi, ankenn chèf bandi, e ki pou yon rezon ou pou yon lòt ta kapab itil yon pouvwa ke w ap sèvi e ke kèlke pa ou ta gen rapò avèk yo, kontak, telefòn, etsetera? Non, oken. Oken. E w ap wè chak fwa sa rive, kan m wè l rive yon premye fwa, swa m voye nèg la anlè m pa atrap li, depi l kòmanse rive de twa fwa, premye reflèks mwen, m depoze yon plent. Paske mwen konn sa sa vle di, nèg isi, lè yo deside fè mechanste, paske mwen, mwen la, mwen grandi la, se vre m etidye deyò pandan yon ti tan, men sa pa fè m pa konekte a peyi a, m konn tout sa k ladan l, m konn tout sa nèg isi ka fè. Donk, mwen menm, Jean Fritz Jean Louis, mwen travay avèk tout kalite moun, men afè bandi pou m di w m ap travay a yon nèg nan aksyon banditis li, sa pa janm egziste. Pou m ba w zam, m ba w kòb, m ba w misyon, pa gen bagay konsa ditou, ditou, ditou jamè de ma vi. Dayè, se pa mon stil, se pa tanperaman m. Ok, ok. Bon, men nan sans sa a kounye a, e gen de moun ki ka petèt di kèt gon pwoblèm. Ann di ke, la m pral fè yon ti konparezon. Ou gen yon sitwayen ki rele Arnel Bélizaire, pa vre, e tout moun konnen angajman misye nan batay, etsetera. E yo arete misye, gen de lòt kote, gen de moun yo arete ak zam. Men Jean Fritz Jean Louis, yo jwenn de yon machin ki gen gwo zam ladan l e ke machin nan, yo jwenn machin nan sou non Jean Fritz Jean Louis, li gen zam ladan l. Gen de moun ki gen dwa di se yon politik de pwa de mezi. E m ap tande senatè Youri Latortue ki di sa tou, li di men yo arete Arnel Bélizaire pou zam, Jean Fritz Jean Louis pa nan prizon li menm. Bon, senatè a petèt defwa yon ti jan à force de vouloir aller vite, li konn manke reflechi dèfwa sou sa l di. E yo poko arete m pou zam. E dezyèmman, si w ap pale politik de pwa de mezi, la ankò l t ap debalanse. Nan nèg yo te arete ak Anèl yo, lè m ap swiv lenfòmasyon, genyen yo lage. Sa vle di, sa pa vle di otomatikman ke arete w, ou oblije kondane. Sa pa vle di otomatikman ke w rantre la, w pa dwe janm sòti. Se pa sa sa vle di. Ou rantre, paske gen kesyon yo bezwen konprann, gen bagay yo bezwen konprann. Une fwa ke lajistis fin eklèsi, sa gen dwa fè w plezi oubyen l pa fè w plezi, l ka al nan sans ou oubyen l pa al nan sans pa w, men jij la, mwen panse se sèl Ayiti tou m wè lè yon jij.